lajan. Sa vle di gen moun nan. Ki jan de travay ou fè pou yo? Sa vle di m sèkle tè yanm pou yo, tè pwa, tè patat. Ok. Sa vle di lè m vini, m renmen ap travay, mwen menm m antre tou, m ap travay, m ap pile patat, pile yanm. Ok. Sa m jwenn nèt. Ok. Paske jodi a la m ka, o non Jezi, m ka gen kèk de ti pye pou m viv ansanm ak timoun yo. Ok, kounye a ou vin, ou gen jaden pa w. Donk se apati de agrikilti, apati de tè ya ou travay, ou plante yanm, patat e lòt pwa. Kounye a ou kapab reponn a bezwen fanmi ou. Vwala. Ok. Men, lè w te tounen, ou te jwenn fanmi ki te resevwa w? Wi, m te jwenn fanmi an, yo te resevwa m. Yo te ban m kote pou m dòmi. Ok. Lè m vini, m degaje m, m te fòme ti gwoup pou m rete, pou m rete. Ok, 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 ok. Donk, mesye sa, kòm m di nou, se Bis li rele, li t ap fè yon ti koze omwen nou te konnen yon ti pati nan vi li. Nou konnen li di nou se Pòtoprens li t ap ye, men sou prezidans Michel Martelly, li te jije tounen lakay li, paske li te wè Pòtoprens, jan Pòtoprens prale la, li te deja pwofetize ke Pòtoprens kapital la p ap bon, li te jete pye l, li te lage pye l, li te tounen an pwovens kote ke li t ap viv, l ap viv, Jezi n ap kenbe. Donk, m wè w avèk yon bèl yanm. Donk, mesye sa ke n ap gade anfas mwen an, l rele Bis. Se yon sitwayen ki t ap viv Pòtoprens. Men l kapab fè yon ti pale. Bis, ou t ap viv Pòtoprens, ki aktivite w t ap mennen? Sa vle di, m t ap vann konprime, m t ap vann konparèt. Ou t ap vann konprime. M t ap chache lavi a, lè m wè peyi a koumanse ap cho, m chache wout peyi m. Ah, lè w wè peyi a kòmanse ap cho, nan, se sou ki prezidan ou te tounen isi? Sou Martelly. Sou Martelly, ou te wè peyi a ap chanje, ap chavire, ou di, Pòtoprens, jan Pòtoprens ye la, w ap tounen lakay ou. Wi. Donk, lè w tounen, ak kisa w te tounen? Ou pa t tounen ak anyen prèske? M pa t tounen ak anyen. Anyen. Ou te tounen sèlman avèk madanm, pitit? Ou te gentan gen pitit? Wi, non, m pa t ko gen pitit. Ou pa t ko gen pitit, men w te vin avèk madanm nan? M te vin avèk madanm gwo vant. Ok. Apre sa, m ap chache lavi m avèk de ponyèt. Ok. Madanm nan se Pòtoprens ou te rankontre l? Wi. Ok. Pòtoprens ou te rankontre l epi nou te vini, epi nou te renmen, epi ou te vini avè l. Bon, lè w vin isi, men avan tou ou se moun Bomon. Wi. Men ou gen fanmi ou k ap viv Katich. Vwala. Ok. Kounye a lè w vini, kòman w te degaje w pou viv? Lè w vini, lè w te tounen? Lè m vini isit Katich, sa vle di m jwenn moun ki ban m travay pou m fè pou yo, m ap fè lajan. Sa vle di gen moun nan. Ki jan de travay ou fè pou yo? Sa vle di m sèkle tè yanm pou yo, tè pwa, tè patat. Ok. Sa vle di lè m vini, bon, pou tout yanm sa m voye la, m te sipoze jwenn plis ke yon ti sak yanm. Wi. Ok. Sa m jwenn nèt. Ok. O non Jezi, m ka gen kèk ti pye pou m viv ansanm ak timoun yo. Ok, kounye a ou vin, ou gen jaden pa w. Donk se apati de agrikilti, apati de tè ya ou travay, ou plante yanm, patat e lòt pwa. Kounye a ou kapab reponn a bezwen fanmi ou. Vwala. Ok. Men, lè w te tounen, ou te jwenn fanmi ki te resevwa w? Wi, m te jwenn fanmi an, yo te resevwa m. Yo te ban m kote pou m dòmi. Ok. Lè m vini, m degaje m, m fòme ti gwoup pou m rete, pou m rete. Mwen salye nou, m di nou bonjou, bonswa, byenveni sou chanèl pa m nan ki se Pierry Jean, Haïti Environnement Développement. Ankò, se Katich mwen ye ke m nan jaden, m vin rekòlte yanm. Kote ke n ap gade yanm nan ki deja rekòlte. Donk, m toujou avèk zanmi m nan. Bis, kòman w ye la? M pa twò pi mal non, ap. Ou anfòm, ou anfòm, w ap kenbe? Wi. Donk ankò yon samdi, samdi dènye nou te la, ankò samdi sa nou la. Nou vin rekòlte yanm, kòman w ye? Kòman aktivite w ye? Kòman w te pase semèn nan? M pa twò pi mal non, ak Jezi n ap kenbe tou piti wi. Ak Jezi n ap kenbe. Wi. Donk m wè w avèk yon bèl yanm. Donk, mesye sa ke n ap gade anfas mwen an, l rele Bis. Se yon sitwayen ki t ap viv Pòtoprens. Men l kapab fè yon ti pale. Bis, ou t ap viv Pòtoprens, ki aktivite w t ap mennen? Sa vle di, m t ap vann konprime, m t ap vann konparèt. Ou t ap vann konprime. M t ap chache lavi a, lè m wè peyi a koumanse ap cho, m chache wout peyi m. Ah, lè w wè peyi a kòmanse ap cho. Nan, se sou ki prezidan ou te tounen isi? Sou Martelly. Sou Martelly, ou te wè peyi a ap chanje, ap chavire. Ou di, Pòtoprens, jan Pòtoprens ye la, w ap tounen lakay ou. Wi. Donk, lè w tounen, ak kisa w te tounen? Ou pa t tounen ak anyen prèske? M pa t tounen ak anyen. Anyen. Ou te tounen sèlman avèk madanm, pitit? Ou te gentan gen pitit? Wi, non, m potko gen pitit. Ou pa t ko gen pitit, men ou te vin avèk madanm nan? M te vin avèk madanm gwo vant. Ok. Apre sa, m chache lavi m avèk de ponyèt. Ok. Madanm nan se Pòtoprens ou te rankontre l? Wi. Ok. Pòtoprens ou te rankontre l epi nou te vini, epi nou te renmen, epi ou te vini avè l. Bon, lè w vin, ou vin isi. Men avan tou, ou se moun Bomon. Wi. Men ou gen fanmiy ou k ap viv Katich. Vwala. Ok. Kounye a, lè w vini, kòman w te degaje w pou viv? Lè w vini, lè w te tounen? Lè m vini isit Katich, a vle di m jwenn moun ki ban m travay pou m fè pou yo, m ap fè lajan. A vle di gen moun nan. Ki jan de travay ou fè pou yo? A vle di m sèkretè yanm pou yo, tè pwa, tè patat. Ok. A vle di, lè m vini, m wè ap travay, mwen menm m antre tou, m ap travay, m ap pye patat, pye yanm. Ok. Sa m jwenn nèt. Ok. Paske jodi a la, m ka, o non Jezi, m ka gen kèk de ti pye pou m viv ansanm ak timoun yo. Ok, kounye a ou vin, ou gen jaden pa w. Donk se apati de agrikilti, apati de tè ya ou travay, ou plante yanm, patat e lòt de pwa. Kounye a ou kapab reponn a bezwen fanmi ou. Vwala. Ok. Men, lè w te tounen, ou te jwenn fanmi ki te resevwa w? Wi, m te jwenn fanmi an, yo te resevwa m, yo te ban m kote pou m dòmi. Ok. Lè m vini, m degaje m, m fòme ti bout pye pou m rete, kote pou m rete. Ok, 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 ok. Donk, mesye sa, kòm m di nou, se Bussy rele, n t ap fè yon ti koze omwen n te konnen yon ti pati nan vi li. Nou konnen li di nou se Pòtoprens li t ap ye, men sou prezidans Michel Martelly, li te jije tounen lakay li, paske li te wè Pòtoprens, jan Pòtoprens prale la, li te deja e pwofetize ke Pòtoprens kapital la p ap bon, li te jete pye l, li te lage pye l, li te tounen an pwovens kote ke li t ap viv, li ap viv, li t ap apati de tè la, apati de agrikilti. Donk, depi lò, se nan vizit mwen pa bò isi, m kwaze avèk Bis. M te wè l ap travay bò lari a, epi m gade l, m wè se yon rid travayè, avèk vigè, avèk fòs, angouman l ap travay. Epi, men menm te fè fèm tè bò isi, e depi dè e dè zane, n ap kolabore ansanm nan kesyon travay tè, plante yanm nan katye sa k rele Katich. Donk, Bis, maten an ankò, nou rive fouye yanm. Donk, sa se yon bèl yanm. Bèl yanm ou kòmanse mete nan sak. Donk, men depi vè kilè ou vin nan jaden an la? M vin depi bò 9 è. Bò 9 è ou vini, dakò. Donk, mwen wè ou gentan degaje w. Mwen yanm nan pa twò mal non. Non, li pa twò nòmal. Ok, se kòm ou di m se pati nan jaden sa, ti fon sa k bay pi bèl yanm yo. Wi, fon an bay pi bèl yanm. Ki bay pi bèl yanm yo. Donk, tèt la, nou konnen pa anlè a te pran anpil van avèk ouragan Melissa. Donk, se la rezon pou lakèl n ap jwenn plan, men nou pa jwenn yanm vrèman ladan. Kòm ankò m raple nou, yanm sa ke n ap gade atè a la, se pa yanm ki gen angrè ditou. Se pa vre, Bis, nou te met angrè nan yanm nan? Non. Non. Kisa nou te mete? Nou te mete konpòs. Konpòs nou te mete. Donk, se apati de poulaye ke nou genyen, dechè poulaye a, lè w mete RUP, li vin melanje avèk kaka poul la, epi ou mete l nan sak, ou fè l fè 2 mwa konsa, li dekonpoze. Paske si li pa dekonpoze, ou vin mete l nan dèyè yanm nan, l ap brile l. Donk, se pou l dekonpoze. Lè l dekonpoze a, vrèman, l vin bon pou sòl la, l vin bon pou rasin yanm nan, l vin bon pou yanm nan, e li ba w, ap ba w yon yanm de trè trè bòn kalite ke mwen menm depi samdi jiska maten an, m ap degiste. Donk, Bis, e ki mesaj ou kapab voye pou moun ki ta renmen vin plante yanm? Paske m te mete videyo, gen moun ki enterese, gen moun ki di yo ta renmen vin plante yanm nan. Ki mesaj ou voye ba yo? Èske w ap ankouraje yo pou yo vin envesti nan yanm nan bò isi? Mwen, ki mesaj m ta voye, m voye ba yo la? Sa vle di m ta renmen pou yo ta ban nou èd pou n ta fè jaden, pou n ta pataje ansanm avè yo. Ansanm avè yo. Pou n ta fè jaden ansanm avè yo. Pou yo ta ban nou èd pou n fè jaden, pou n ap jere jaden pou yo. Jaden sa yo, lè yo vin pare, se ke si yo pa ka vini, si yo pa vini, n ap achte bèt avè jaden sa yo, n ap vann jaden sa yo, achte bèt avè lajan yo, pou yo, nenpòt lè yo vini, pou yo jwenn jaden, pou yo jwenn bèt. Ok, ok, ok. Donk la ou antan kòm yon bon jesyonè, si moun nan li envesti bay fè plante yanm, si yanm nan li menm li pa la, donk nou kapab vann yanm nan epi envesti l, lajan sa nan elvaj. Donk sa se, donk ide pa w. Donk gen anpil moun wi Bus ki enterese. Gen anpil moun m rankontre sou rezo a, yo di ke se, ou konnen Ozetazini se yon yanm, yanm jòn sa, se yanm ki vann anpil, ki koute, ki trè trè chè. Donk li trè trè chè, dakò? Epi gen yon lòt kalite yanm tou y ap mande, se yanm franse a. Yanm franse a prèske disparèt. Èske genyen l ankò bò isit? Li disparèt. Li disparèt, dakò. E gen yon yanm m ap gade nan men w lan, m wè li fann nan dèyè. Sa k pase? Sa vle di depi w wè li rèk depase a, li yanm blanch li ye, l ap fann. Ah, ok. L ap fann. Sa vle di twò rèk, l ap fann. Wi. Dakò. E donk la n ap pataje, kòm nou di yanm sa, li gen yanm gwo wouj ladan. Gen moun ki renmen l se yon yanm ki sikre, epi se yon yanm tou, lè moun nan manje li pa ba l gaz, diferamman de yanm kasiyis pousyè la. Sa k nan men w lan, ki pete la, se yanm kasiyis pousyè. Pousyè. Donk, fò yon gason manje anpil wi pou manje yanm sa pou kò w. Ah, fò w manje anpil wi. Ah wi, fò w manje anpil. Ah, m konnen de ti bout la, pou m pa ka fin manje. Ok, ok, ok. Donk se ti koze m ap fè avèk zanmi m ki se Bus, se k avè nou nan jaden depi dè dèzane. E se yon gason tou ki gon pwojè, paske li gon pwojè de rekonstriksyon. Donk, nan milye sa, donk se yon milye ki trè trè difisil, paske li gen 3 tifi, donk gen yon pwojè ke dan lavni, ke nou pral gen pou nou fè yon ti koze, paske se yon gason la, wè la, Bus la, e pa Bus al lekòl, Bus konn li, Bus konn ekri, madanm li konn li, li konn ekri, e l voye timoun yo lekòl tou. Sa vle di ke depi w envesti Bus nan edikasyon pitit ou, e ou kapab espere demen, demen petèt vi w kapab chanje. Paske se fè pi bon chemen, kote ke w ap itilize, w ap travay tè a avèk fòs miskilè, w ap plante yanm, w ap travay pou moun, e w ap envesti nan timoun yo. Donk se pou demen, nou kapab di ou kapab gen yon vi miyò. Donk se konsa sa ye. Donk Bus, e la, m ap jwenn de ti sak yanm wi. M ap jwenn de ti sak. Donk la, pati sa k rete a, se pati li menm ki poko fouye. Donk nou pa konnen kisa n a jwenn ladan. Men vle pa vle, menm ke nou pa jwenn yanm, men n ap kapab jwenn plan pou nou kapab plante, paske akote a la deja gen yon tè ki prepare pou sa, pou nou kapab plante. E si w kapab remake, lè n ap mete yanm nan sak, gen yon seri de jèn yanm nou mete yo akote. Jèn yanm sa yo, nou mete yo akote pou nou kapab fè plan. Kòm m te toujou di nou, si w gen bon bouch, ou p ap kapab grandi nan plantasyon yanm nan. Paske gen de yanm, de jèn yanm, fò w kapab mete yo akote. Si w renmen twòp lajan, twò renmen lajan, w ap vann tout. Sa vle di ke w p ap janm miltipliye jaden w. Jaden w p ap janm grandi, jaden w p ap janm kwak. Donk, fòk ou panse seleksyone de jèn yanm, ou mete yo akote pou ou kapab fè plan avèk yo. Donk, Bus, pa gen pwoblèm, n ap kontinye avèk miz an sak la, san pwoblèm, n ap kontinye avèk li. E anpil moun ap kontan gade videyo sa, anpil moun ap renmen, paske moun yo ta renmen Ayiti chanje, yo ta renmen wè lakay, moun lakay kapab travay, transfòme lakay yo kapab, moun lakay kapab mete manje nan asyèt lakay. Donk, si nou gen tè a, nou pa kapab di Ayiti pòv nèt. Paske, kòm m te di, tout sa se yon pakèt tè ki la k pa travay. Yon pakèt tè ki pa travay. Hein? Si n bezwen plan yanm, n ap jwenn. Donk, gen tè, n ap jwenn menm ke se yon mendèv, m kapab di, fason n itilize pou nou travay tè a, li arkayik, paske nou pa genyen de machin agrikòl. Agrikòl, paske se fòs miskilè la, se pikwa, se pik la, se wou a, se sèpèt la, se manchèt la ankò nou itilize. Men sepandan, donk, avèk sa nou kapab, si n ta di ke n ap plante yanm nèt nan Katich, Katich gen posibilite bay, m kapab di, depatman Sid la yanm, paske de kawo de tè ki pa travay, donk mete yo, plante yanm ladan yo, m panse ke nou t ap jwenn nan bon jan rezilta. Donk se konsa, m envite nou gade l, kòmante, pote de bon kòmantè, paske li enteresan. Enben, Bus, ann kontinye non, avèk mizansak la. Amen, amen, amen. Jenn yanm sa w ap gade la, se pou plan ke yo la. Sa se jenn yanm Bus pou plan. Wi. 5. Se 3 jenn yanm pa bik ke N ap prepare yo la pou n kapab plante paske, kòm m di, bis nou pa ka manje tout. Non. Nou pa ka manje tout. Donk fòk nou fè yon tri pou nou mete la, pou nou kapab, wè, nou mete yo la. E manyòk la, ou pa retire manyòk la? Manyòk la, mete yo. Mwen mete yo. Mete nan sak la. N ap gade la, se lyann bis itilize kote bis ap mare sak yanm nan. Donk, se san pwoblèm, sa se yon ti sak yanm. Yon ti sak yanm konsa, kounye a, konbyen l ka vann bis? Kounye a, kòm yo di, kounye a la, yanm nan pa twò vann. Machann Pòtoprens yo pa vini. M te toujou etidye, te toujou di nou, Ayiti se yon peyi esansyèlman agrikòl. Si se yon peyi esansyèlman agrikòl, peyi sa ta sipoze kapab bay tèt li manje. Paske n gen anpil tè. Nou gen anpil tè. E tè nou yo pa twò mal. Tè nou yo kapab bay bon jan danre, bon jan rekòlt. Men il sifi ke nou pran yon konsyans. Nou pran konsyans. Nou fè yon retou a la nati pou nou kapab tounen nan tè a, tounen nan agrikilti la. Paske gen yon abandon. Anpil moun kite latè, anpil moun kite, m kapab di, andeyò milye riral, y al viv Pòtoprens. Y al fè fòme sa ki rele bidonvil. Y al viv nan de sitiyasyon pafwa inimèn. Yo te kapab rete lakay yo travay, yo kapab jwenn lajan apati de rekòt jaden ke yo fè, yo te kapab reponn a bezwen fanmi yo. Men se pa konsa yo wè l, yo prefere ale viv nan vil nou yo, nan grann vil nou yo. Donk se chwa sa ke yo fè. Donk nou menm, nou pa agwonòm. Nou se de senp sitwayen nan kominote a. Nou di non, sa pa ka rete konsa si n gen latè. Hein, fòk nou travay. Travay pou nou kapab mete manje nan asyèt nou, nan bòl nou, e pou nou kapab manje avèk dignite, avèk onètete. Donk se la rezon pou lakèl Nou idantifye zòn sa ki se Katis, se yon zòn ki, m kapab di, ki renmen kilti yanm nan. Se la rezon pou lakèl nou vini, nou anfème tè, nou achte plan yanm, epi nou antre nan plante yanm. E plante yanm nan, nou plante l pou Ayiti, men li kapab yon jou tou ale o nivo entènasyonal, paske nan koze ke nou genyen avèk kèk moun, nan makèt ke Ozetazini, yanm jòn sa m ap gade atè a la, se yon yanm ki koute anpil lajan pou achte l, pa liv, pa moso, li koute lajan. Donk, sa se yon richès la ke nou genyen, yon richès, donk, kilti yanm sa ke nou genyen an. Donk, nou va gen le devwa pou nou kapab kwat pwodiksyon an, ogmante pwodiksyon an, e pou nou kapab reponn a demann ki genyen o nivo entènasyonal. Men pou nou reponn a demann yo, gen de nòm a respekte. Gen anpil bagay pou nou kapab respekte nan kesyon fason n ap plante l. Paske gen de yanm yo mande w, fò l gen tèl fòm, fò l pa pike, fò l pa pete. Donk se yon yanm ki sipoze sen. E nou konnen yanm ki plante ak angrè a avèk sa ki pa plante ak angrè a, sa ki pa plante ak angrè a, li plis demande, li pi bon. Donk, lè w ap pwodui pou, m kapab di, yon antite, li gen des egzijans ke li ap kapab fè w. Donk, se sa ke n ap chèche, de moun ki te kapab vin envesti avèk nou menm nan kilti yanm nan, e ansanm pou n te kapab fè yon bòn kolaborasyon, pou n te kapab grandi e vann Ayiti yon lòt fason sou, m kapab di, echikye entènasyonal la. Donk, mwen pa lòt kote, mwen Kanperen. Nan dezyèm seksyon komin Kanperen, nan katye ki rele Katich. Se yon zòn agrikòl, donk gen anpil jaden, e jaden moun yo fè plis, se jaden yanm. An franse, ou kapab di igname, paske sou rezo a, se pa sèlman Ayisyen k ap tande nou, men gen moun k ap viv an Afrik ki konn rankontre avèk nou, ki konn pale avèk nou, fè ti koze avèk nou sou kesyon poulaye, sou kesyon agrikilti. Donk, se nan yon jaden yanm ke m ye, m te fè yon premye pase, jodi a n fè yon dezyèm pase. Kounye a se yanm nan la n ap ranje, n ap mete nan sak avèk zanmi m Bis k ap fè yon travay enpekab, enpòtan, yon kolaborasyon pafèt, ekstraòdinè nan kesyon plante yanm. Fè lajan, sa vle di gen moun nan. Ki jan de travay ou fè pou yo? Sa vle di m seke tè yanm pou yo, tè pwa, tè patat. Ok. Sa vle di, lè m vini, moun yo ap travay, mwen menm m antre tou, m ap travay, m ap pye patat, pye yanm. Ok. Sa m jwenn nèt. Ok. Paske jodi a la, m ka, o non Jezi, m ka gen pou m etidye, pou m viv ansanm ak timoun yo. Ok, kounye a ou vin, ou gen jaden pa w. Donk se apati de agrikilti, apati de tè a ou travay, ou plante yanm, patat e lòt pwa. Kounye a ou kapab reponn a bezwen fanmi ou. Vwala. Ok. Men, lè w te tounen, ou te jwenn fanmi ki te resevwa w? Wi, m te jwenn fanmi an, yo te resevwa m, yo te ban m kote pou m dòmi. Ok. Epi, m degaje m, pou m anfòm, pou m rete, pou m rete. Ok, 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 ok. Donk, mesye sa, kòm m di nou, se Bis li rele, l t ap fè yon ti koze omwen n te konnen yon ti pati nan vi li. Nou konnen li di nou se Pòtoprens li t ap ye, men sou prezidans Michel Martelly, li te vizite, tounen lakay li, paske l te wè Pòtoprens, jan Pòtoprens prale la, li te deja e pwofetize ke Pòtoprens kapital la p ap bon, li te jete pye l, li te lage pye l, li te tounen an pwovens kote ke li t ap viv, l ap viv.